Yo, Zao, kot ti fanm ou t avè a? Li la wi baz. Konnen. E ou menm, ou toujou ak pa w la? Yon madanm mwen ye. Yo, misye genlè malad menn. Madanm poko pa nan madanm mwen. Ah, se damou wi menn. Se damou wi papa. Sa yo papa, depi damou fou wi papa. E mwen menm mesye, m pa ka fè yon semèn ak yon fanm non. Monchè, m ap dèyè pou m fè l mwen kapab tou non. Mesye, m ap pale de sa. M ap esplike nou yon bagay. Li ka lage m nan lari non mesye. Manti. Sa pou m di w m pral di w yon bagay men sa k gen la? Kè w cho? Non men ou mèt di mwen. Ey! Ou te konn pitit vwazin nan? Sa pa. Ki vwazin? Vwazin mwen an sa pa t dwe kite sot nan lari menm non. Oh ti dam sa, Mia? Bèl timoun wi papa. Bèl timoun menn. Oh bèl timoun Mia ye monchè. M tande manzè vyèj. M kraze manzè wi. Tèt chaje. Je pa t janm vle manzè sòti menm. Ah pa gen sekrè pa devwale menm. Mesye. Davens, m konte sou ou papa. Se zafè madanm mwen mwen vle fè, zafè moun pa enterese m non papa. Zao, Andje fè ou la tou. Ah monchè ou konnen m pap di menn. E si w ta tande m di sa menn konn se sou m sou.